Bonjou, bonswa, medam e mesye, mwen salye w trè fò dan le non presye de Jezi de Nazarèt, kèlkanswa kote ke ou ye sou planèt la, ou menm ki ap gade m la, ou egzakteman sou chanèl Revèy an Priyè. Jodi a se yon gran plezi pou nou, piske Dye fè nou gras e nou prezan e nan lè sa, yon maten konsa, e nou antre jis pou nou pote pou ou yon bagay ke ou pat konnen, nou pote l an sipriz, ki se pwogram de la famille. E m panse ke w ap rete ansanm avè nou, ou menm ki apèn sou chanèl la, al abòne kounya, paske gen anpil, anpil, anpil pwovizyon ke nou deja gen nan djakout nou, ke nou t ap travay pou ou pandan tout tan ke ou pat tande nou an. Isit nou gen avèk nou ki se Marie Monique Meustra. Epi mwen menm se Jean Baptiste Marcel ki toujou avè w nan chak e motivasyon de priyè ke ou te konn jwenn yo. Pandan yon ti tan, ou menm ki potko abòne, al fè sa. Pandan poz sa a, n ap tann ou bak. Mèsi, mèsi, mèsi ou menm ki deja fè sa, nous sommes de retour e nou salye w ankò ou menm ki apèn rantre, kòm nou di w deja ou sou chanèl Réveil en prière avèk pwogram de la famille. Wi, sè Monique Merisca, Bondye beni w. Kòman sa ye ma fille? Kòman tout bagay ye? Très bien, grâce à Dieu. Avec Jésus tout va bien. Wi, Enpòtan. Grâce à Dieu. Maten an m jije nesesè, se yon bagay nòmal e ke pou nou rantre sou panèl sa a, pou nou vin diskite oubyen pou nou ouvri deba sa a enpe sou sa k ap vale tèren nan mond lan, kote ke nou genyen jenerasyon sa a ki fin pèvèti, ki fin kraze menm. Sa vle di, daprè sitou lafanmi, jan m wè bagay yo ye a, nou oblije mete sou pye konferans sa a, e jis pou n ka ede kèk moun, paske m wè bagay yo vrèman di. Sa w konprann de sa ou menm? E lafanmi nan maryaj ou kòman? Wi, ann pale de maryaj. Lè n pale de lafanmi, nou vle pale de lafanmi ki se konpoze de pè, mè e fis. Ya. Ok. Sa vle di lè n ap reyalize kèk bagay jan ke ou di l lan, de la famille, e ke lè nou gade nan Efezyen 5, vèsè 21, e li eksplike kòman fanmi an ta dwe fonksyone. Egzakteman. Fanmi an ta dwe fonksyone e antanke mari ki gen yon responsabilite, ou gen yon responsabilite, Ok. E ou se chèf fwaye a, ok, anvè respè ke ou genyen pou Bondye, ou dwe gen respè pou madanm ou, e madanm ou tou dwe gen respè pou ou menm jan ke l soumèt devan Kris lan. Sa vle di nan fason sa ou dwe jere li nan feblès li yo, ou konprann? Ou dwe jere li, e li menm tou, li dwe sipòte w pou byen tou. Ok? Li dwe sipòte w, sa vle di lè gen lajan, ou konprann? Lè pa gen lajan, sa vle di lè nou gen yon ti bagay, nou yon ti jan jere li. Jis pou lè pa genyen pou youn kapab sipòte lòt, paske sitou fi an li mwen fèb ke gason an, sa vle di fò gen anpil sipò, nou kwè se pa lapriyè plis ke lè w se kretyen w kapab jere fwaye an, paske se pa lapriyè, sa vle di n ap toujou rete an priyè lè nou rantre, nou priye ansanm, leswa avan nou dòmi nou priye ansanm, lematen nou priye ansanm, ou konprann? Bon, men m konn wè yon bagay wi. Eskize wi. E sonje sa w ap di. M konn wè yon bagay. Gen pafwa moun yo, yo pa gen sa yo rele lapriyè a anndan yo. Dèfwa se depi nan moman de rankont yo pou yo al fòme fwaye a. rankont lan te, m ka di, li te mal fèt. Paske rankont lan, sa vle di ou kontre moun nan, moun sa e pa moun lapriyè li ye, petèt dèfwa se moun paran l te leve l nan bay sèvi Bahal, zidòl, ou konprann? Epi pandan moun sa a vini ansanm avè w, bon, malgre ou menm w ap fè efò pou w sipòte l, ou konprann? Sa konn vin twouve de pwoblèm, de sitiyasyon move. Bon, kisa n ka pote pou moun sa yo e ki ap sibi de tèl sitiyasyon? Men kijan wi, pafwa ou kontre moun nan, se yon moun ki pa kretyen, ou konprann? E dèfwa ou menm, bon, ou konnen ou vin tonbe damou, bagay, pou moun sa a. Ou di, bon, de tout fason, m renmen l, m renmen li nan sans mwen, wè zye m wè l nòmal, li prezantab, pito m fè wout avè l. Epi lè w tande a, epi a menm ou menm ou te yon kretyen tou, petèt swa ou te konn al legliz, epi nan moman ou ta renmen l fè menm wout avè w, e se la pwoblèm sa yo vin pwodui tou. Kisa nou ka di nan sans sa a? Men pa bliye, pa bliye, e ke depi avan ou te konnen paske sa w bezwen fè, ou bezwen evanjelize, se yon sòt de evanjelizasyon ou dwe fè kounye a. Egzakteman. Se yon sòt de evanjelizasyon ou bezwen fè, jis ou motive moun nan, ou pale avè l, di l kòman w ta renmen l, e jis pou w kapab jwenn li, paske lè w ap imajine, e m imajine depi nan Jenèz, depi nan Jenèz, w ap wè se yon fi ki te sedwi Adan, se Èv. Se Èv li ye. Sa vle di nan sans sa, nou menm, li vin yon egzanp pou nou, nou menm ki se kretyen ki bezwen yon moun si nan lemond, nou bezwen pran anpil prekosyon avèk sa. Paske li ka enfliyanse nou. Ya. Ok? Sa vle di, menm lè w tande yo di gason an se chèf fwaye a, men baz kay la se fi a li ye. Se baz kay la fi a li ye. Wi, se fi an. Se sa l ye. Sa vle di gen anpil bagay yo kite pou nou, se kòm yon egzanp li ye pou nou, sa vle di nou bezwen evite yo. Se pa paske yo pa bon non, yo bon, men yo pa pratike yo avèk 100 su 100 jan ke l ye a, paske ou menm ou pa vle fè wout sa. Ok, ebyen sa vle di la, de la, m vin dekouvri ke daprè jan ou di m nan, se ke si ou ta gen yon fi ke ou kontre petèt nenpòt moun nan ki ta kontre yon fi, se chèche mwayen avan menm ke nou konstwi yon fanmi, oubyen nou fòme yon fanmi, il fo ke nou youn chèche enfliyanse lòt. Si se gason an ki genyen yon bòn abitid andann, yon bon konpòteman, epi chèche enfliyanse fi a. Si l wè fi a nan sans li. Ok. Epi lè sa a yo va fè wout la. Epi lè sa a, pwoblèm fwaye sa a, li pral nan men Bondye. Ya, m vin konprann. Se sa ke ou ta dwe fè. Se preparasyon an dabò. Preparasyon dabò. Evanjelize dabò. Se sa l ye, m konprann. Paske malgre peche nou, malgre eta nou, moun nan ka nan lemond, li te nan, kòman te kapab di, nan mistik, bagay sa yo. Men pa bliye, Bondye renmen tout moun. Paske li di nan pawòl li, li rayi peche nou, men l renmen nou. Li renmen nou. E li di kisa k kle ankò, li di konsa, malgre eta nou, ou wè moun nan pa egzanp, ou pa ka kretyen pou inyore moun nan k ap bwè kleren, k ap fè sesi. Paske pa bliye Bondye bezwen yo. Li bezwen yo paske si l di nan pawòl li, li pa ta, malgre tou, li pa ta renmen pèsonn pèdi, li ta renmen tout moun sove. Li pa fè diskisyon de pèsonn. Ou konprann? Li pa fè asepsyon. Non, li pa fè esepsyon de pèsonn, jis li di li ta renmen tout moun sove. Se sa, men se sa. Alò, nou konn ap gade pou nou wè gen de moun vreman, nou konn di, ah, e fason moun sa a konpòte l, jan l ye, se ke se yon moun ke nou pa p rive sou li paske fòm dabiyiman ni, ou konprann, pa p rive sou li paske li pa p rive. Wi, se lè ke n ap gade pou nou wè ke, e pafwa ou se yon kretyen, oubyen ou di mwens ou al legliz, w ap swiv avèk la parole de Dieu, menm si l panko anrasinen andedan w. Epi lè ke ou sou lari a, ou konn wè yon jèn fi, petèt, ou di, ah, fi sa li gen bèl prezantasyon, m ta al kontizye li, men pou sa m wè k sou li a, m gentan wè se yon vye moun li ye. Ou di mwens, èske n ka jije konsa yon fason pou n ka evite pwoblèm familyal k ap travèse jounen jodi a? Non, ou pa ka jije konsa. Pafwa, nou menm nou konn di ke se pa rad sou kò moun nan ki peche, men l konte tou. Li konte tou. Ok, li konte tou. Paske ou konn wè yon moun ki mete yon wòb long sou li depi w wè l, kit li te kretyen, kit li pa t kretyèn, ou di sa se yon moun legliz. Sètènman. Ok? Sa vle di ou bezwen tout. M pa di pou koutize l jis pou fanm oubyen paske moun ou bezwen pou bati fwaye an, se yon moun ou deja ap swiv. W ap swiv li. W ap swiv li ase lontan. Se pa yon moun ou sèlman kontre jan yo fè l kounye a, sèlman kontre a moun nan, di sa se moun pa w la pou w fè fwaye, pou w fè vi w. Non. Sa se yon preparasyon ke w fè. Paske n ap gade nan tan ansyen yo, gen moun yo konn fè plizyè tan renmen, fiyanse, jis yo swiv pou yo wè si moun sa ka fè madanm yo. Sa vle di nou pa kòmsi idantifye tout sa ki pèmèt sa. Ou konprann? Men jan yo te konn viv lontan, l te konn ye, paske nou wè ansyen yo, malgre nou pa di fwaye yo avèk 100 su 100, ou konprann, reponn avèk bezwen yo, men nou wè moun yo te toujou gen yon sèl mari, yon sèl madanm. Tankou lè w ap gade grann mwen, manman m. Wi, se sa. Ou konprann? Sa vle di si n ap di n ap gade sou moun sa yo, men se pa menm bagay kounye a. Se pa menm bagay ditou. Nou ta renmen swiv yo, men lè n ap gade kounye a se pa menm bagay. Moun nan ap fè 2, 3, 4 pitit, pafwa li fin pran moun nan, bon, jan moun nan ap sèvi avè l la, se pa konsa l ta renmen l, se pa konsa l ta vle l, ou konprann sa m vle di w la? Non. Sa vle di, jis li santi l p ap ka fè vi l avèk moun sa, li pa gen ase de sipò. Pa gen sipò. E moman tou, jan tan an prezante a, li pa ka sipòte moun. Li pa kapab, li pa kapab. Li pa kapab. Men se sa m ap gade, pou le moman la a, mwen m wè pa gen yon maryaj non prèske. Alò, li ka yon 5 pou 100 maryaj ki fèt nan tan sa la epi moun yo satisfè. W ap toujou tande moun nan di, m regrèt maryaj, ou di mwen si m te konnen m pa t ko marye toujou, maryaj pa fasil. E tandiske, yo te fè yon ti tan, yo pale, yo te aksepte renmen, yo te di jiska lamò separe nou. Sa vle di, mo sa yo vin tounen yon vyolans. E se la m ap gade, paske tout sa yo, se sòt de preparasyon ki te manke. Se jan w sot di m la, yon gwo pawòl ou di m la, e m swete ke moun ki ap swiv Revèy an Priyè kontinye, epi kite kèk kesyon anba videyo a, e jis pou n ka kontinye fè deba a e pli long. Men sa m ap gade la, e jan ke nou sot di la a, ke e moun nan ta dwe konseye fi sa a depi oparavan, li dwe konn fè konsèy avè l. Lè w ap fè konsèy a moun nan, se kisa? Se esplike l jan ke yon moun dwe ye, jan ke w ta renmen jwenn yon moun. Epi w ap chèche sa nan li, nan fason pa abitid. Menm si moun nan te ka renmen w epi li oblije fè sa w mande a pou nou ka ansanm. Men abitid li kòmanse a, li ka kenbe l. Pa janm konprann. Li ka kòmanse, paske ou konn tande yon moun di, m al legliz la pou m ka, pou yon jèn gason. Oubyen fi a, jèn gason di m al legliz la pou jèn fi sa. Men lè l rive, gen yon mesaj li tande, li bliye si l t ale pou jèn fi a wi. Wi, Bondye ka pran l tou kont pandan l ap fè sa. Se sa k fè m di, pandan yon jèn fi te gen move mès li, oubyen yon jèn gason te gen move mès li, e pandansetan fi a, l ap konseye l, ou di m se li ki pi fòl. Oubyen nan sans sa, l ap konseye l, epi pandan l ap konseye l, konseye l, epi nèg la di, a, m ap jete kò m atè la, ou konprann, m ap fè l konnen m kretyen, poutan manti. Epi, men sa w tande a la, l ap pran lapawòl, l ap pran lapawòl, li ka tou chanje pa abitid sa a. Epi la, yo ka vin fè yon fwaye jiska lamò separe yo. Li fasil paske avan ni fi an ni gason an, moun nan vini li pa kretyen ou menm ou gen pawòl pou li. Ok, ou gen ase de pawòl pou li. Pa bliye fwaye a se kominikasyon tou. Li bezwen kominike. Paske si ou gen yon fwaye pa gen dyalòg ladan l, li sanse yon fwaye ki mò. Ok, yon fwaye ki pa pwogrese, ki pa pote fwi. Epi tou pa bliye tou, pafwa, fòk nou antre nan sa tou, gen nan Pwovèb 31, vèsè 10, si m pa bliye, li di w yon bon fanm pa fasil. Sa pa fasil. Lè w jwenn li, se tankou yon lwil k ap koule. Ok? Li pa fasil. Men pandan ke li pa fasil la, ou ka chèche l, ou kapab jwenn li. Pafwa se pafwa gason yo manke motivasyon. Fi yo tou konn manke motivasyon antre de an. Sa vle di se dyalòg li ye. Tout pandan ou wè w pa ka konprann yon moun, ou pa ka alèz avèk yon moun, se paske nou pa dyaloge. Ou konprann? Sa vle di si nou dyaloge, gen kèk bagay w ap vin konprann. Pa bliye ankò, gen de gason yo tou ki konn fin pran fi an, depi yo gen madanm nan nan kay la, yo fin ak tout bagay. Ok? Yo fini avèk tout bagay. Pa bliye kote w t ap rive non. Gon bagay ke m ap swiv nan mesye dam yo kounye a. Gason yo manke motivasyon menm jan dat te la e fi yo manke motivasyon. Ya antre de. Men kisa wi. Pase yon gason ou pa ka di m w ap kotize yon fi pou ou wè fi a epi ou di m bon e kisa w ap fè ou p ap gade anyen ou p ap swiv li anyen tou senpleman ou pral rete nan lapriyè. Ou p ap swiv moun nan. Kounye a pandan ou p ap swiv li, tout moun pandan moun nan kouche nan lapriyè ou konn kisa l ap tann? L ap tann yon ti granmoun bab blanch desann pou pran men l mete l nan men ti mari. Se sa, moun nan toujou di w, monchè m dòmi, e oh m dòmi m wè yon pèsonaj desann tout an blan, li pran men m, li mete l nan men ti Jan. Hein! Ebyen, kounye a, se pwoblèm sa yo ki lakoz, sonje sa w t ap di wi. Pwoblèm sa yo lakoz yon pakèt, yon pakèt gaspiyaj nan tan sa a. Gason an, li pa menm chèche pale a fi a pou l te ansenye l, pou l te konseye l fason ke l ap bezwen fi a. Li pa t janm fè sa, paske li rete tou senpleman nan priyè. E se rezon sa a, lè moun nan menm nan, tèlman l ap panse avèk sa, paske piske sa nan may li, e l ap panse avèk moun nan, li te wè l yon jou, epi l ta renmen genyen l, l ap dòmi, se li l wè nan je l, li fèmen je l konsa, epi li menm ankò l fòse fè yon vizyon. Li wè yon pèsonaj. Paske l gentan nan mantalite l, li gentan nan li. Li nan mantal li. Li wè yon pèsonaj desann, epi a tout an blan, jis sou do pye, epi li wè pèsonaj la pran men l, li di l men li. Ah, li di la, m pa bezwen menm al koutije ankò, m ap tou sèlman di l se yon pèsonaj ki ban mwen, epi men li. Non. Li pa konsa. Sa gentan nan lespri w jis e li pou wè. E li pou wè. Paske nenpòt sa k nan lespri w la la, ou deside pou fè telefòn sa la. Ou gentan panse fò m prepare lamina a pou m mete pou l pwoteje l. Ou gentan konn anndan telefòn nan deja. Fò m mete po sa a pou pwoteje telefòn nan. Fò w bezwen. Se nòmal pou wè l, se li k anfas ou. Se li k anfas ou. Sa vle di menm yon timoun ou genyen. Menm yon timoun ou genyen. Sa w wè l renmen an, se li l ap fè. Egzakteman. Menm lekòl. Sa vle di gen anpil fanmi ki pa renmen jounalis, ki pa renmen, gen anpil bagay ke yo pa renmen. Sa vle di li pa renmen jounalis epi timoun nan kisa l vle? Se jounalis li vle. Jounalis li vle. Menm lè l te fè l aprann kèlkelanswa doktè, sa l te vle fè l aprann nan, l ap aprann li. Men sa w nan tèt li, se li l aprann pi vit. Sa vle di. Se sa, paske li gentan genyen l nan tèt li. Yes, li genyen l. Paske l ap dòmi, l wè l nan liv la. Nan lespri l. Paske m konn wè vrèman, egzanp trè klè, m konn wè timoun ki ap jwe pandan lajounen, yo ap jwe, epi aprè timoun nan al kouche. Pandan l dòmi, ou tande l ap ri. Ya. Se sa l t ap fè a, e li nan tèt li. Yes. L ap pratike. Yes. Men se youn nan rezon ki fè n santi vrèman. Lè moun yo, swa jèn fi oubyen yon jèn gason, yo nan lè pou yo ap chwazi yon moun pou yo fè lavi, lè ke yo pa kondize moun nan, yo pa ansenye l fason ke yo bezwen, paske chak moun gen yon konpòteman, chak moun fèt nan yon fanmi, chak moun gen yon kè. Ou pa ansenye moun nan fason ke ou bezwen, ou sèlman kontre l, epi ou bezwen pou l te nan sans ou. Sa a, li vrèman difisil. Li difisil men pa bliye gen se preparasyon an pou fè dabò ou bezwen fèl se pa pas ou te bezwen ou bezwen fèl depi lè nou rankontre e menm lè nou vin marye ou bezwen toujou fè preparasyon an fè preparasyon an paske lè ou marye sa pa vle di preparasyon an fini li fèk kòmanse paske jere yon fwaye pa fasil tout moun konprann konnen m se jèn m bezwen moun pou m fè vi m non. Li bon se vre pou jwenn yon moun nan vi w pou ta fè tan w avèk li. Li bon se vre. Men fò w konn kòman pou jere l paske si nou fè yon sèl kè nou sipoze yon sèl kè. Sipoze yon sèl kè. Nou fè yon sèl. Yon sèl. Sa vle di si nou fè yon sèl, sa k nan ou ou pa renmen. Ou blese nan dwèt la sa pou w fè? W ap chache bagay pou lave l, alkòl, ou prepare l ou panse l. Ou panse l. Paske èske ou ka koupe dwèt la jete? Non. Ou pa ka koupe l jete paske se pou ou li ye. De menm si w renmen moun nan tout bon vre, moun nan ou renmen l de tou kè, fò w renmen l avèk tout mès li, tout defo l menm jan Jezi renmen nou tout. Paske si Bondye pa t renmen nou, li pa t ap voye pitit li an mouri pou nou. Se renmen ki fè l fè l. Se pa bon nou bon. Non, se pa bon nou bon. Nou pa merite sa. Men si li menm li fè l, li di w, e menm jan ou menm tou si w renmen yon moun, se renmen l a tout mès li, a tout defo l. Redi pou w abitye avè l. Avè defo l la. Yes. Pran defo l la kòm yon chans. Yeah. Ou di, ah, se Kòm si se yon blesi. Lè w blese, ou panse l. Lè w gen rad la ni sal, se pou ou li ye, sa w fè? Ou retire l, ou lave l, repase li, ou mete M ap gade vre, pandan n ap di sa, m konn wè gen moun vrèman ki gen yon blesi, epi moun nan konn fè dezan, twazan avèk yon blesi k ap soufri avèk. Yeah. Bon l sipòte l vre. Yeah. Men l pa ka koupe l jete. Li pa ka koupe l. Yes. Sa vle di e de menm pou yon fi ke ou genyen, yon gason ke ou genyen, ou jis jere l nan fason sa. Paske gen de abitid ou bay yon moun, pou ou menm ou wè, m pa ka abitye avèk mès li, m pa ka abitye avèk defo l. Epi gon lòt moun ki jwenn li k jere l. Machin sa pase anpil wi. Yo ap kraze misye. Ok. Ebyen, wi, se sa menm. Se sa menm. Se asèpte moun nan epi konprann li, epi nou vle fè wout, e jis pou nou pa ta jwenn kèk pwoblèm o pwofon nan fanmi, se asèpte moun nan nan fason ke li a, epi kontinye travay nan fwaye a, sa ke ou di pa vre? Kontinye fè travay ou, konprann, nou pa janm sispann kontize. Fò nou kontinye kominikasyon, dyalòg, epi nou ap avanse. Se te yon plezi, medam e mesye, pou nou te ansanm maten an, pou nou te kòmanse. pwogram de la famille an, ki se yon konferans ke n ap travay sou li, e mwen menm avèk sèvant lan. M espere ke ou chita, pran ti chèz ou a chak fwa ke w ap gade videyo sa. Ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Kontinye tande nou avèk sè Monique Prisca ki ap di nou kèk bagay tou. Pa bliye abòne e poze kesyon. Exact. Epi n ap tann. N ap tann ou, n ap reponn. Ciao, à la prochaine nan yon lòt videyo.